Salut à tous, bienvenue nan Ann Pale Dans. Jodi a se vandredi 26 desanm 2025 e se vrèman yon plezi pou nou antre lakay ou. E jodi a nou pral kòmante aktyalite pandan semèn nan e kòmante yo an menm tan e nou genyen tou pou nou pote de ti refleksyon ke nou te wè pandan semèn nan, ke nou te vle pataje avèk ou. E jan nou toujou di li, nou toujou envite moun yo pou yo ankouraje demach sa e sipòte nou jan yo kapab pa like yo, pataj yo e sipò yo nan tout jan yo kapab, kwa. E paske nou pratikman bezwen sa, nou p ap kapab avanse san yo. E jisteman, e sitou eleman de refleksyon yo, nou bezwen pou pèp, pou popilasyon dans lan, yo kontribye nan refleksyon yo avèk nou, e swa atravè kòmantè yo, oubyen envitasyon ke nou pral genyen pou nou fè pou yo, nou swete ke yo reponn envitasyon yo, pou yo kapab patisipe avèk nou nan demach sa. Ebyen, Carlos, sa nou te genyen kòm aktyalite pandan semèn nan? E kòman sa te ye? Di nou non. N ap kenbe fòma a toujou, kontinye avèk menm fòma nou te demare a. Donk, lè vandredi, abityèlman, genyen de pratik de dans, tan nan rejyon metwopolitèn nan ke nan vil pwovens yo. Nou genyen Petyonvil, e nou genyen pratik de dans ki fèt a Backyard, e se a Petyonvil, se 500 goud pou yon moun ki ta vle vin al sipòte. E genyen Salsa Night, se Tempo Plus, e ki fè li, se toujou Petyonvil, men se a lotèl Montana. Donk se 600 goud. E o nivo de Delma, nou genyen C4 Dance Spot, ki se a Delma 40B, se lokal Limaz Restaurant, se a 250 goud. E nou genyen egalman o nivo de Kwadèboukè, nou genyen Melodar, ki o nivo de Santo 18, se yon pratik de dans ke yo fè, se gratwi, e nou genyen Guy Bar Resto, e se yon salsa vibe ke l fè nan Lizon 16, se gratwi. Nou genyen La Noblesse pratique de danse ki fèt a Marin 12, o nivo de komin Kwadèboukè. Donk, nan vil pwovens yo, nou genyen de pratik egalman. Genyen Latino e Galan, ki fèt a Barranquilla, e a Jakmèl. Donk, se gratwi. O nivo de Cap Haïtien, nou genyen Royal Salsa Incroyable Fantastic International School Dance, e ki nan rue 24, e Cap Haïtien, ankò, se gratwi. Men mentnan, e pa bliye ke pandan peryòd sa yo gen anpil aktivite. Donk, tankou jan ou te di talè a, te genyen, pou 25 la, te genyen prè de, o nivo de Port-au-Prince, te genyen Vidya ki t ap fete anivèsè l, te genyen Midi ki te gen yon sware, elle et lui, e egalman te genyen Midsa ki te gen yon sware, men pou ojòdwi, 26 desanm, nou genyen Tempo Plus ki genyen, k ap resevwa Spotlight avèk Konbit Rhythm Round. Donk, se a lotèl Montana, pri an se 30 dola ameriken. Donk, pou yon moun ki ta vle vin sipòte, vin enjoy yo nan Montana. E genyen egalman C4 Dance Sport ki gen yon pratik espesyal ke l ap fè, se a Limaz, Delma 40B. Donk, se o pri de 500 goud. Donk, se sa ki genyen, e m ta kapab di kòm nouvèl, kòm aktyalite nan pratik ou fèt nan anviwònman dans lan pou se vandredi 26 desanm 2025. Donk, vwala, se sa. Trè byen. Trè byen. E, Carlos, mwen t ap konstate ke te genyen yon espektak ke Vidya t ap fè pou fen lane a. E mwen, daprè sa mwen wè, mwen wè ke se te yon trè, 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 trè bèl espektak. E mwen wè talan yo te o randevou, en. Kòman sa te ye? Kòman te wè bagay sa? Kòman te ye? Se jan w t ap gade l nan videyo yo, mwen menm tou m t ap swiv espektak la. Se te yon trè bèl espektak, men fò nou raple, fò nou toujou raple ke se te 3 grand aktivite ki genyen, ki te genyen nan rejyon metwopolitèn nan, ke nou sitou te konnen. Alò, m pa konnen si te gen lòt ke nou pa t konnen nou menm, o nivo de Akodak. Men nou te konnen 3 aktivite sa yo, Midsa, Midi, Vidya. Midi sa a te gen yon trè bèl aktivite, Vidya ki t ap fete 24 an. E se vrèman, li jis manke yon ane pou l gen yon quart de siècle. Donk, se pou dire ke vrèman gen de lekòl ki trè ansyen, se gen de pwofesè ki vrèman kenbe aktivite sa e pandan lontan. Men se te yon trè bèl aktivite o nivo de Vidya, vrèman, de prestasyon a nivo parèy. Il est vrai ke li pa etone pèsòn paske Valner Saint Juillet se yon moun ki vrèman konnen tèt li nan domèn nan. Wi, wi, li konfime, se konfime, li konfime tèt li nan sektè a. San ke nou pap vante pèsòn, san ke nou pap redwi pèsòn tou. Men tout moun plito dakò ke se kelken ki s'y connaît dans ce métier. Exactement. An fèt, nou, mwen menm, mwen t ap gade de spektak. Sa ki te sitou atire atansyon m nan spektak Mid sa a, alò nan Vidya an patikilye, men nou pral gen pou nou wè Mid sa a egalman, se sitou e toutes les générations combinées. Se vrèman, se sitou sa mwen te apresye nan spektak la, kote ou jwenn de adolesan a bas aj ki t ap danse e yon tchatcha tèt chaje ki te vrèman enteresan. Epi ou vin jwenn egalman de moun trè aje ki ap danse epi o milieu de ou vin jwenn ladan yo genyen de jèn. Se vrèman yon konjigezon de toutes les générations. Mwen vrèman felisite Vidya paske 40, alò, 24 ans de service, 24 ans d'enseignement, li te vrèman remarkab. Li te à la hauteur, li te à la hauteur de laj li. Ah wi, li te vrèman à la hauteur de laj li. E mwen te renmen sa. Vrèman, se te yon trè bèl spektak e sitou piblik la te reponn. So, m panse inovasyon, jan d'inovasyon sa yo, li enpòtan nan spektak yo e pou omwen moun yo pa santi ke se menm bagay yo k ap fèt toutan. Absoliman. E a chak fwa ke genyen, e nou wè kòmsi gen de ti koulè ki diferan ke ap bay, sa bay moun yo plis anvi e vin sipòte yo pou Efektivman, sa bay bokou plis anvi, sa bay bokou plis angouman, e se te avèk anpil, m ta kapab di kontantman ke m t ap tande Valner k ap di, bon, ok, se vre ke n ap danse, men nou pa ka fè tout bagay, nou pa ka fè bagay yo tout, menm bagay yo toutan. Toutan. Donk, li kòmanse ap entegre d'autres styles e ke li konseye pwofesè. Alò, e mwen te gen yon bagay ki te atire atansyon m, e sitou nan spektak sa a. Mwen panse ke se youn bagay ki ekstrèmman enpòtan ke nou bezwen kenbe. E m panse Valner voye kou danvwa, mwen swete ke lòt lekòl yo fè menm bagay la. M ap gade avèk anpil elegans, l ap eksplike ke li gen Sherby, ki gen yon lekòl de dans li menm, ki se Sherb Dance, ki ap anseye bachata sensual nan lekòl li a. Mwen, m wè sa avèk anpil elegans. Wi, anpil, anpil. Li, se sitou mòd dinite sa, dinyon sa nou bezwen nan sektè la pou li avanse. Paske, sitou, on se met d'accord que la danse, c'est cette technologie relationnelle qui permet une opération vraiment de bonne relation, de convivialité entre moun k ap danse yo. Maintenant, même au niveau de l'enseignement, dans lan, m panse ke li ka konsa. E te genyen Junior Valcourt, que je profite pour saluer, ki li menm li gen konpayi Valcourt, se te youn nan moun ki te kòmanse fè kou sa e nan Vidya. Bon, an fèt, pou m pa koupe w, pou m pa koupe w, pou m pa koupe w, jis avan, jis avan, pou m pa bliye sa w pral di a, e, etan done ke ou fè yon ti salitasyon la, m te gen pou m salye Sherby, paske Sherby se ansyen pwofesè m, ansyen pwofesè bachata, byen ke m pa t gen tan fè gwo, alò, fè anpil tan avèk misye, men se yon trè bon, se yon ekselan pwofesè, misye se ekselan pwofesè bachata. Bachata sipè, donk m te gen tan fè yon bon ti tan ak misye nan Wida Lovers. E vrèman, vrèman, se ekselan. Sherby, nou salye w, epi nou salye Junior tou. Junior Valcourt, nou salye w. Junior Valcourt, se, bon, se mon pwofesè, se avè l mwen konn fè premye pa. Trè byen, trè byen. Nan dans, se vrèman Junior, tu es salué. Trè byen. Donk, kote misye, Valner ap eksplike ke li fè apèl avèk moun sa yo, m panse ke se yon modèl delegans ke tout moun nan dans lan dwe genyen, dwe kenbe. Bon, je ne sais pas si l'inverse est aussi vrai, si yo ta rele Valner pou l al bay de seyans nan lòt lekòl, si l ap osi humble pou l ale. Bon, sa se une interrogation, je ne sais pas. M si ke l'inverse, m si ke l'inverse est vrai. E modèl de moun ke Connaissant le type, m si ke l'inverse est vrai. Efektivman. M panse ke sa pa bay pwoblèm. E, men, mwen te renmen sitou elegans lan e mesye yo ki te fè fair play la tou. Sa ankò se yon, ankò se yon salitasyon avèk anpil reverans. Kenbe sa, kenbe modèl sa, kenbe modèl sa. Yeah, nou bezwen, nou bezwen li. Nou bezwen l. Paske ou gen dwa gen lekòl ou. Si se bachata ou ka anseye, yon lòt ou konnen lòt la ka anseye tchatcha trè byen, enben, poukisa nou pa fè apèl avè l pou pèmèt ke tchatcha li danse trè byen. Paske, n'oublie pas, si jodi a vin, bon, menm mwen toujou reve wè peyi an li ouvri, jodi a nou vin genyen yon peyi ki plizoumwen stab, kote nou pral patisipe nan de konpetisyon e lòt kote. Donk, kèlkeswa moun ki ale l ap reprezante Ayiti. Donk, e li p ap pwoblèm ke yo fè apèl avèk nenpòt ki moun nan nenpòt ki lekòl. Paske la différence, ça se fait au niveau du talent. Li pa menm oblije, li pa menm oblije au niveau des écoles. Se talan yo ki bay diferans lan, e travay pèsonèl yo, endividyèl yo ki kapab fè diferans lan. Vrèman, mwen te renmen sa, e se youn nan bagay ki te make m yè, ki te make m nan tout moman ke m t ap viv espektak la. Donk, mwen vrèman te, Valner, ou gen enterè pou kenbe menm Wi, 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 wi. M panse ke sa ap spread. M panse ke yon fwa ke yo wè yon moun fè l, ba le ton, m panse ke anpil moun ap gen modèl sa, e nou ankouraje yo nan demach sa, nou ankouraje yo nan kenbe modèl sa, paske jisteman se modèl d'inyon sa nou bezwen, kote ke m pa gen pwoblèm pou m envite entèl. M espere tou ke Valner pa fè l an ti zanmi tou, e ke se paske se Sherby se zanmi l petèt ki fè l fè l. M espere ke se yon bagay ke l fè ouvèteman, kote ke moun nan pa oblije zanmi w, le fè ke ou kwè moun nan li gen potansyèl la, se li ki ka fè travay ke w bezwen an. Donk ou envite l pou l fè travay ke w bezwen an paske se li ki ka fè l. Se li ou wè nan moman an ki ka fè l. Se pa paske se zanmi w ki fè ke ou jis pran l vin bay nenpòt kwa. Jis paske pou w fè l, ou fè l. Ok? Men si se yon modèl efektivman ke n ap kenbe e ke paske ou twouve ke se sa a pou li ye, se modèl sa a nou vle kenbe, wè se li k ap bon pou dans lan, ou fè l, la a se aloue. Men dan le, si se pa demach la, si se pa la li ye, donk li pa gen okenn enterè. Ah wi, wi, bon, m panse ke gen enterè pou yo kenbe l. E m ap sonje, m ap sonje Rocky te fè, te gen yon inisyativ parèy, se te avèk, lè yo te genyen, m kwè se te peryòd fête de la danse, ke yo te genyen Ann Boukante Pa. E Ann Boukante Pa, se te tout yon, bon, m ta kapab di se tout yon kanpay pou pèmèt ke lekòl yo, yo rete soude antre yo. Se te tout yon, se tout yon karavàn pou repete ekspresyon sa. Donk, ki te ap fè pwomosyon yon men kontre antre lekòl yo. Li te gen, nan aktivite sa, te fè apèl avèk lòt lekòl. M sonje nan peryòd sa, te genyen Lucas Henry-Luce avèk Snaika, ki se patnè li, donk ki te bay bachata sanswal e ke te fè apèl ak tout lòt lekòl, tout moun vini, vin gade. Te genyen Kiz Family ki te vin bay kizomba, ki te vin fè yon workshop sou kizomba. Vrèman, mwen panse ke modèl sa yo, jisteman, se de modèl. Yo gen trè gwo enpak, yo gen trè gwo enpak sou kominote a, e a chak fwa ke yo fèt, ilè vrè ke pa Tempo Plus la avèk pa Valè la se de bagay ki plizoumwen Wi, se de bagay diferan. E diferan, men yo chak gen enpak, yo chak gen enpòtans pa yo. Absoliman. Ou konprann sa m di w la, donk lè lekòl yo ini, se yon lòt bagay. E lè pwofesè yo met tèt yo ansanm kounye a pou yo bay de kou, fè deplasman, al bay kou. M panse ke tou, m pa konnen, sektè a se yon sektè vrèman ki pa, avèk fèb mwayen li gen, ki mwayen an pa gwo. Ok, yo pa gen gwo mwayen, men se t ap yon mwayen tou pou pwofesè yo fè ti kòb anplis. A chak fwa ke yo deplase al yon lòt lekòl pou al bay, pote men fòt, ta sipoze gon ti frè, gon ti bagay ke yo jwenn anplis ke, ou wè sa m di w la? Paske se kanmenm se yon espètiz ke y al pote bay, se yon bagay ke lòt la pa genyen, ke y al bay. Egzakteman, donk ta sipoze genyen ti va e vyen sa yo, defwa se nan vil de pwovens la k rele yo, defwa se bagay, ou konprann sa m di w la, defwa se tèl kote. Donk m panse ke se jisteman, m renmen ti, m renmen ti, m renmen, m renmen, m renmen ti savè sa a. Non, sa li di ke nou nan yon sektè ki vrèman pafèt amoni. Mesye, kenbe la, kenbe la, kenbe l konsa, kenbe l konsa, kenbe l konsa. Valère, felisitasyon, felisitasyon, felisitasyon. E egalman, Midsa. E sinon, bon, sinon, sinon, jis avan nou kite Valner, e kòman sa te ye? Alò, n ap pale de lè, èske pwogram te kòmanse, èske l te kòmanse a lè, èske l te fini a lè, èske mwen patikilyèman m pa t rive bonè. Men se te yon spektak ki te prevwa apati de, alò pou 6 è. E, men etan done ke nou nan yon peryòd festiv, donk vrèman pa t gon lè pou l te fini. So, m pa konnen an reyalite si te gon lè ki te fikse. Bon, l ap nesesè aske mwen al retounen al gade nan flyers yo. Men, tout 10 è, m te anlè a. Okontrè, m kite anlè a, aktivite an kontinye. Bon, pou m di w byen ke majorite piblik lan te gentan fin ale, epi prestasyon te gentan fini, men 10 è se te moman pou moun yo t ap, rès moun ki pa t ap deplase bonè yo, te kontinye ap enjoy yo, e se konsa. Men vrèman te gen yon piblik ki te reponn. Piblik lan te vrè, te lajman reponn. E egalman, se menm remak lan ki fèt avèk Amidsa tou. Piblik lan te vrèman reponn Midsa, vrèman te gen anpil moun. E yo di m, paske nan midi, midi egalman te genyen yon trè bèl sware tou. Donk, ah, nan menm jou a? Midsa, nan menm jou a, midi, se avèk Mackenzie. Donk nou gen Valner, nou gen, nou gen ki t ap fèt Le Villate Pétion-Ville. Men mentnan pou Midsa, te genyen de trè bèl koregrafi egalman. Te genyen de trè bèl koregrafi e se te yon aktivite ki te vrèman reponn pou la plipa avèk atant moun yo. Bon, gen de kwa pou nan fen ane a, e pou lekòl yo bay de trè bèl prestasyon pou omwen make lespri e egalman tou montre e pou omwen bay rezilta yon ansanm de sakrifis ke nou estime ke nou te konsanti e pandan tout ane a. Donk, il y a lieu à ce que nou remèt yon bagay ki enteresan. Bon, men, M panse tou, m panse tou son mwayen tou pou montre ke ou gen lieu d'existence ou. Pourquoi pas? Ou gen, ou la, se pa yon aza k fè w la e ke ou gen konpetans, ou gen bagaj ki fè ou kapab egziste kòm antan ke lekòl. Donk, m panse ke, A l'inverse, a l'inverse, a l'inverse, mwen panse ke mwen kondane tou e mwen ankouraje, e du même coup, yon ansanm de lekòl ki M panse sa, mwen mete l nan yon rejis de mank de respè. Se pa respekte e de moun ki fè deplasman, ki fè w konfyans, ki fè deplasman pou vini nan yon aktivite ke ou envite yo. Epi lè moun nan vini, li wè vrèman pa gen anyen de serye. Ou envite yon moun nan yon spektak, lè w gade ou wè apèn yon prestasyon, de prestasyon, sinon il y a rien. E ou jis, pandan ke ou di son spektak, ou moute pri rantre a pou jou a, men lè moun nan vini, li wè pa vrèman gen yon diferans ant pratik dans abityèl yo. E mwen se sa, Espektak. Se yon siy de mank de respè kanmenm. Men ekout, ekout, Carlos, on donne ce qu'on a. Hein? Bon. On donne ce qu'on a. Bon, an efè, an efè. Men mwen menm panse ke, men On donne ce qu'on a. Ekout, si yon lekòl ou vle fè spektak, ou vle fè yon spektak, epi ou estime ke ou pa genyen de kwa pou ta bay plizyè prestasyon oubyen elèv, etsetera, ou ka rele mande bakòp. Egzakteman. Mwen konnen gen de moun vrèman ki bay tèt yo avèk anpil imilite anndan sektè la. Je profite pour saluer Cynthia Napoléon. Trè byen, trè byen. Se youn nan moun ke m konnen, mwen menm m te konn panse ke se mwen sèlman l pa refize, men à entendre d'autres personnes, se pratikman, wi, se yon moun ki pa refize moun, e toujou la pou l pote men Non l, e kòmsi non li trè ra. E kòmsi non l trè ra, e pa moun k ap di w non fasil. Non, se pa yon moun k ap di w non fasil quand il s'agit de la danse, quand il s'agit de Ouais, passionné, passionné. Se pa yon moun ki di w non fasil. Trè byen. Donk, bon, mwen di sa se pou yon lide kòmsi pou moun al abize, paske Sendy a se yon pwofesyonèl de la dans. Bon, ben, ben, donk, li fè sa pou l viv tou nan tout aktivite yo. Donk, men se yon moun ki toujou prè pou l kolabore e avèk moun, avèk tout moun. Sa vle di, yon moun ki gen yon prestasyon ke w ap prepare, mentnan, si ou estime ke ou pa gen sifizamman de prestasyon pou jwe w la, oubyen li manke kòrèk, fè apèl avèk yon moun ke ou konnen, menm si se moto w peye pou li, menm si se yon prestij ou ba li, bon, m pa konnen, Wi, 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 ankouraje li, ankouraje li, montre l ke, montre l ke ou pa pran l pou aki, montre l ke ou pa pran l pou aki, donk se ke se pwofesyonèl li ye, se travay l ap travay, montre l ke ou pa gen anpil, men ou ka ba l ti sa. Ou ta ka ba l sa. Omwen li wè ke ou gen volonte a. Absoliman. Mentnan, an retou, li ka bezwen sèvis ou. Jisteman. Li ka bezwen sèvis ou. Mwen vrèman, e sètèn fwa, e ap gade avèk anpil deden, e pafwa de lekòl ki rete, k ap bay nenpòt ki bagay, k ap fè nenpòt kwa. M panse ke fòk nou reflechi bokou plis, fòk nou respekte piblik la, fòk nou respekte konsomatè yo ki fè deplasman, ki di l ap vin nan yon aktivite. Sètèn fwa yo konn vini, konn ap plenyen avè m. A, m ale nan aktivite la, pa t gen anyen k serye, pa t gen anyen k serye, se. Wè, lè sa, ou vin fè moun nan. An nou di pa egzanp, moun sa ki vini an, li akonpanye l de yon lòt moun. Moun sa li akonpanye l de yon lòt moun. Ebyen, w ap wè ke moun sa petèt te ka byen renmen antre nan anbyans lan, li te ka enskri nan yon lekòl de dans, oubyen li te ka enskri nan lekòl ou a, paske konpèt konpay la bèl, men otomatikman ou pa ofri l de bon bagay. M panse la, nou pèdi posibilite pou nou gen yon moun anplis nan sektè a. Bon, Mwen p ap site non lekòl, M p ap site non lekòl, men mwen konnen lekòl yo konnen de kwa il s'agit. Li pa kesyon de kantite prestasyon sèlman. Li pa kesyon de kantite. Se vrè ke te genyen yon sondaj Akodlak te fè, e rezilta sondaj lan disponib sou sit Akodlak la, kote konsomatè yo o nivo de peyi an, mande aske, bon, se vrè ke nou pa t gen tout moun, men se paske se yon sondaj, nou te pran yon echantiyon ki te di ke pou nou nome yon pratik, yon spektak, spektak ki diferan de yon senp pratik de dans, toutomwens fò l genyen 5 prestasyon atistik. 5 prestasyon atistik ki pa nesesèman oblije se de prestasyon de dans. Li kapab de chan, li kapab slam, tout lòt bagay ou konnen, enstrimantal, eksetera. Men toutomwens, yo di, yo detèmine, yo detèmine ki kantite de prestasyon atistik ki defini yon spektak de dans. Jisteman, jisteman. Mwen ankouraje lekòl yo, e non sèlman an kantite, men osi nan kalite. Kalite, nan kalite, jisteman. Sa yo enpòte bokou plis ke vini fè yon, bay yon prestasyon epi ou vire w ale. M panse ke li pa fè onè lekòl la, e sa pa, li pa vle di twòp bagay nan zye mwen. Bon, sa ke m te ka di tou, Carlos, e se nan tout sektè w ap jwenn yon bagay konsa. Donk, se si ke nou ka toujou bay moun nan konsèy, nou ka toujou ba yo konsèy, di yo men kòman nou ta swete bagay yo fèt pwochènman, oubyen men ki sa ou ta dwe fè pou eksele plis, oubyen pou bay bagay yo diferaman. Men, nou pa, se si ke, Carlos, tout moun p ap janm bon. Ou p ap janm jwenn tout moun nan menm nivo. Bon, se vrè. W ap toujou jwenn de moun tou ki, e trè souvan tou, w ap jwenn de moun tou ki di tèt yo ke yo pa konnen ke yo pa bon. Wi, wi, wi. Yo pa konnen ke pou yo menm, li bon. Paske menm nan dans lan, gen de moun k ap danse, moun nan, ou pa fouti al di l pou l pran kou menm. Ah wi. Non, ou pa ka oze. Ou pa ka oze di moun sa, ekoute, Ou konprann? Paske e frè m, si m te ou, m pa t ap fè lekòl non, oubyen m t ap konpoze, m ta ka pran kou toujou wi. Paske pou li, ou te ka di moun nan sa wi. Bon. Non, ou ka di l sa, men l ap twouve ke se yon mank de respè. L ap twouve ke paske ou manke l dega, Bon, si w vle menm, ou manke l dis, ou manke l dat, ou manke l bagay. Li ka menm jije ke, bon, misye pa menm konn danse menm, misye pa yon pwofesyonèl. Men se la m ye avè w la. Men pa kont, li pa konprann ke mwen menm, se vrè ke ou menm, ou gen dwa pa yon pwofesyonèl, mwen menm, nenpòt lòt moun ki nan asistans lan gen dwa pa pwofesyonèl, men ekout, sa k bèl nan zye l, l ap di l. L ap wè l, wi, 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 non. Sa k rive sou li, l ap di l. Sa l wè ki, e dotanplis si se yon moun ki abitye ale nan de espektak deja, ki konn wè kòman bagay yo fèt diferaman, M ap di, m panse ke Monchè, monchè, gon pawòl ki di, il n'y a pas pire aveugle que celui qui ne veut pas voir. Donk sa vle di ke, sa vle di ke pa etone w pou wè moun nan li, pou li menm li bon. Se ou k wè l pa bon. Men pou li menm, pou li menm li bon frè m. L ap ba w spektak la, l ap ba w sa l kapab la, l ap ba w sa l genyen an. E l ap difisil pou l al vè yon lòt moun pou l mande èd. Paske pou li menm li sifizan. Se ou menm ki wè l pa bon. Ya, e sa fè m estime ke Valner voye yon kou danvwa e pou tout lekòl ki swete, e byen si, enskri yo nan pèspektiv sa a, pou yo kapab fè antrèd la. Trè byen, Li ap itil, l ap ede. Wi, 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 li gen plas li. L ap gen de trè bon efè, donk, nan tout sektè la. Mwen menm, mwen panse sa, mwen panse ke l ap trè enteresan. E wi, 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 konsomatè yo, y ap santi yo yo plis divèti lè yo ale nan yon aktivite. Yeah, wi, sa tou. Men, si m bay kòb mwen an, m bay kòb mwen pou yon rezon. Absoliman. Men, Carlos, e sinon, ki, jis avan nou kite, alò, jis avan nou kite kòmantè yo, e nan 2 spektak sa yo ke nou sot pale yo la, sitou, e ann di, sa ke ou te konstate, ok, si ou ta di nan spektak sa yo, èske gen yon bagay ladan yo ke ou te wè, si se te, ke ou menm ou ta, ou twouve ke te ka fèt mye? Èske genyen yon bagay ke ou twouve ke, ou twouve ke si l te fèt konsa, li te ka fè spektak la bokou pi bagay oubyen, m pa konnen. Alò, m panse se nòmal aske yon lekòl, oubyen yon òganizatè de pratik, devènman, li chwazi oubyen li deside fè yon spektak. Men gen de bagay ke mwen menm mwen panse ki nesesè aske yo ta amelyore nan spektak yo, nan spektak yo, e evantyèlman lè yo gen pou yo fè yon lòt spektak, pou yo teni kont de yo, asavwa kalite prestasyon yo. Kalite prestasyon yo, sa yo konte bokou, bokou, bokou. M ka konprann volonte a ka toujou la. Ou gon volonte pou desèvi piblik la, paske ou son lekòl, ou son òganizatè de spektak oubyen devènman, ou vle desèvi yon piblik. Men la volonte nè pa sifizant. Fòk ou gen mwayen volonte w la tou. Il faut avoir les moyens de ta volonté pou kab plis konkrè e pa sèlman konkrè, men se konkrè nan nivo satisfaksyon moun w ap desèvi yo. La, li fondamantal aske lekòl yo, yo regade bagay la. Yo regade bagay la nan nivo sa a. E m pale de kalite prestasyon yo, men egalman kantite prestasyon yo tou. Kantite prestasyon atistik yo, pou li pa sèlman sanble a yon senp pratik de dans, paske genyen de fouchèt ki te defini. Donk, apati de zewo prestasyon, alò, mwens, zewo prestasyon, donk li se yon pratik de dans. Apati de yon prestasyon, e, antre 1 a 4 prestasyon, li se yon pratik espesyal, apati de 5 prestasyon, se yon spektak nòmal. Donk, apati de 5 prestasyon. E lekòl yo genyen pou obligasyon, e ne serait-ce qu'une obligation morale pa rapò avèk konsomatè yo. Se vrè ke m konnen gen de moun ki jis ka konte sou elèv yo, bon, sètèn fwa. Yon lòt bagay, m panse ke nou gen pou nou fè yon lòt emisyon sou kesyon sa a. E pafwa moun yo fè de presyon tou, menm sou elèv yo. Wè, sa di ke ou, kòman ou ta ka konprann ke ou lekòl la, elèv la lekòl la, li gen dwa chwazi e kolabore ak, bon, retire pati sa, m p ap di l. Paske bagay sa ka fè twòp pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Retire pati sa. Wè. Donk, e, fòk yo regade, fòk yo regade inisyativ yo pou yo wè. Epi, m panse tou, twòp, twòp evènman. Twòp, twòp, twòp evènman. Paske nou genyen yon sektè kote tèt yo pa chanje. Se menm moun yo ki tout kote. Jisteman, jisteman. Alò, m konn gen sa kòm preokipasyon. M konn gen sa kòm preokipasyon. Wi, wi. Se menm moun yo ki tout kote. Twòp spektak. Si n ap, se sa wi, se lojik mete ansanm nan wi. Lendi gen spektak, madi genyen, mèkredi, jedi, vandredi genyen. Bon, petèt yon moun ka deside di, bon, chak moun gen piblik pa l. Bon, tu as raison. Si ou di ke ou gen piblik pa ou, lòt la Men, pa l, men li pa toujou sa vre. Li pa toujou sa. Li pa toujou. Fizyon ka toujou fèt. Fizyon ka toujou fèt, menm lè ou gen plis, chak moun gen piblik pa yo, men fizyon ka toujou fèt. Fizyon ka toujou fèt. Lè sa n ap Piblik pa m melanje ak piblik pa w. Wi. Lè sa n ap ofri yon meyè spektak e de grande envergure, kote vrèman moun ap sot tout kote vin gade. Èske w konprann? Men, isit fè spektak pa l, isit fè spektak pa l. Bon, si w pa vini tou, frè m, si w pa vini nan spektak sa a, tèl moun envite w nan tèl spektak. Moun sa a envite w nan lòt la, envite. Si gen 7 jou sou 7, w ap patisipe nan spektak. Atann ou, si moun sa te wè w nan spektak tèl moun, li pa t wè w nan pa l la, l ap repwoche w. Wi, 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 san pwoblèm, san pwoblèm. San pwoblèm. Se la k vin pwoblèm nan. E la vin pwoblematik la, se paske jisteman, lè moun ap envite w ladan l, l ap envite w nan pa l la tou. E le fè ke l wè w nan pa entèl la, si w pa vini, se ke Ya, se ke w refize pa l la, e mwen se moun entèl ou ye, ou pa moun pa li. Moun nan pa konprann ke sa, li pa nan avantaj ou menm k ap konsome a. Absoliman. Absoliman. Paske w pa ka al de men vid. Gen de presyon psikolojik menm ki fèt sou konsomatè a. Gen de presyon psikolojik ki fèt. Jisteman. Gen de moun, gen de moun, paske w pa, paske li fon, li te fon evènman, ou pa vin ladan l, oubyen li wè w de twa fwa, ou pa nan pratik li. Li te konn di w bonjou, li pa salye w ankò. Mwen gen plizyè konsomatè ki ap plenyen sou sa. Paske ou se sousou, ou se whatever, jan moun yo rele l la, ou se sousou, ou se... Absoliman. Efektivman. Ou pran, ou gen preferans, ou gen bagay. Gen plizyè konsomatè k ap plenyen sou sa. San yo pa rann yo kont ke konsomatè li gen chwa. Li gen chwa. Si nou, nou menm pwofesè yo, nou deside mete pratik nou lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch. Donk, fòk ou ka sèten e fòk ou ka konprann ke konsomatè a tou li gen chwa o kou de semèn sa a. Li gen dwa di li pral lendi, li pa pral madi, li pral madi, li pa pral mèkredi. M panse yo ta fè plis kòb tou wi. Yo t ap fè plis kòb. Si yo ta fè l ansanm. Wi. Si yo ta, menm si yo tout pa mete tèt yo ansanm pou fè bagay, men si 3 moun, yo fè l pa gwoup de 2, ban di, menm lè yo fè l pa gwoup de 2. Wi. Yo met tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay. Ann di pa egzanp, m pral pran egzanp klè, ann di pa egzanp, ann di, yon egzanp senp, ann di Tempo Plus met tèt li ansanm a Vidya pou yo fè yon bagay. Vwala. Ah, monchè, se t ap yon spektak tèt chaje. Ou konprann? Pou yo fè yon bagay. Tèt chaje. E, ann di kiyès ankò? Bandjo met tèt li ansanm avèk Tony Dance. Chef Dance oubyen Tony Dance, wi, vwala. Pou yo fè yon bagay ansanm. Ansanm. Ba sa yo, yo gen plis, y ap gen plis fòs, plis anvègi ke yo, lè yo chak deside fè yon bagay pou nan menm jou a. Menm jou a. Oubyen nan demen. Youn fè l nan jodi, nan demen. Youn jodi, youn demen, non. Se pa menm enpak la. E resèt la ap plis. Wi, paske n ap ka separe l pi byen. Fòk, lè sa, asire w ke si gon konsomatè k ale lendi, ou menm ou fè pa w la madi, donk, li ka toujou pa ka ale. Wi, men si gen youn ki fèt, si gen youn ki fèt, li ka toujou pa ka ale. Madi. Si gen youn ki fèt madi, lòt la fèt vandredi. Ou wè li gen tan devan l pou l ale nan lè sa a, e lè sa a tou, li gen de moun ap gen gon jalouzi ke l evite. Paske gen de moun ki fè l, li ale nan spektak de moun yon sèl kou. A di la gen gon jalouzi l evite. Wi. Paske l pa al nan sa, l pa al nan sa. Li pa ke l al nan sa, ke l pa al nan sa. Donk l al nan tou lè de. L al nan tou lè de la. Li pou nou tou lè de. Donk m panse ke li gen anpil avantaj si nèg yo met tèt yo ansanm, yo. Gen anpil avantaj. Gen anpil avantaj, mete tèt nou ansanm, fè de bagay ansanm. Lè sa, monchè, l ap pwofitab pou nou tout. Wi, jisteman. L ap vrèman pwofitab pou nou tout. Epi, bagay la ap vin pi santi bon. Mwen menm, m panse ke mwen opte pou sa. Wi, wi, jisteman, jisteman. Mwen opte pou sa. E, monchè Carlos, e jan ke nou t ap di moun yo tou, e nou bezwen vini avèk aktyalite entènasyonal yo tou. E pou sela, n ap bezwen sipò tout moun, paske la, li pa vrèman yon bagay ki fasil, kòmsi pou mwen ale, byen ke m ap vini avèk li kanmenm, men li mande anpil planifikasyon, e pou sela, n ap bezwen sipò. N ap bezwen sipò. Si nou bezwen yon pi gwo platfòm, mezanmi, fò n kolabore, fò n kolabore. Konprann, fò nou sipòte pou n ka gen, omwen pou n gen yon medya ki pral tout kote, ki pral chache kote konpetisyon ap fèt lòt bò a, kote gen Ayisyen k ap pèfòme, pou pote pou nou, fè entèvyou avèk moun yo, bagay. Donk, pou n fè yon bagay ki pi santi bon pou nou. Santi bon. Poukwa pa? Donk pou nou gen ni entènasyonal, ni nasyonal, ni entènasyonal. Donk nou ka fè yon bagay konsa. E m si ke nou ka fè l si nou vle. Nou kapab. Si efektivman nou ka fè l. Nou kapab. Nou kapab. Nou kapab, e se pwojè a sa. Sinon, Carlos, mèsi. E vwala, medam, mesye, se te ti ribrik sa ke nou te pote pou ou. Se te Ann Pale Dans. E jisteman, nou wè anpil pwen, nou twouve ke ki ase enteresan. E nou kase randevou e pou yon pwochèn sòti avèk menm fòma kote ke nou pral kòmante, alò pote pou ou e kòmante aktyalite ki te pase e ki pral pase e jisteman nan sektè a e se ap yon plezi pou nou pote ti enfòmasyon sa yo pou ou. E sinon, Carlos, mèsi ankò yon fwa e a la pwochèn. Dakò, mèsi, mèsi Emmanuel Casséus. Nou vrèman remèsye tout entènot ki pral gade, ki ap gade show sa. Donk nou kase randevou pou yon pwochèn nimewo. Donk vwala. Super.